Dragon Boss. Pa koute kòlò, pa koute kòlò. Splendide. Waw, waw, waw. Dragon Boss. Pa koute kòlò, pa koute kòlò. Splendide. Yo, ou se pa w pè, men. Ou avanse, men. Ou wè vizaj sa tankou w se yon moun ki ka fè krim. Ou panse m ka fè yon krim sou ou? Yo, ou konnen peyi a ki jan l ye. Fò m koute. Ki jan l ye deja, men. Yo, m p ap tèlman kenbe w non, men. M p ap tèlman fè yon long dyalòg avè w non, men. Men sèlman yon ti enfòmasyon m ap mande w, frè pa m. M pa konn kòman w ap ka jere m. Nan zòn nan w rete? Bon, m ka di nan zòn nan m rete paske m fèk vin ret nan zòn nan. Yon ti granmoun, yon ti manmi, yon ti manmi ki anba la, se li k leve m, se li k grandi m, sa vle di li k grandi m nan zòn nan la. Si w bezwen ti enfòmasyon, m ka ba w sa. Sa w di m la menm? Ou di ou ret nan zòn nan epi w fèk vin rete kote yon ti, sa w di la? Wi, si w mande m enfòmasyon, m ka ba w sou de ti chèz. Wi, e se yon ti demwazèl menn ki rele Souchi menn. Manzè gen yon kalite kat kay, li pa fin gen kat kay anèt non, men yon ti black Africa, yon wouda menn. Kòman l rele, kòman l rele? Souchi. Men sa yon nèg dwòl dèyè l monchè. Sa se yon endyen w ban m la. Sa m sa m di la? Ayisyen tout bò isi a. Yo men bon, yon enfòmasyon m mande w men, ki rapò m gen avèk non endyen non? Se pa jan ayisyen ye men. Yon ti black Africa, yon afro. A li black, kòmsi li black nan koulè l. Wi, li gon ti mouda men mwen ke bagay Cardi B a, ou konn gad Cardi B? Ok, oh, oh, alèz. Alèz, tankou li gon ti mouda ki yon ti jan pwenti, epi li yon ti black 4K. Li pa full HD non. Ban m di w, men ki pi gwo pwoblèm ki genyen kounye a. Sa vle di, yo konn nan egoyis a koulè yo. On semèn black, on semèn wouj. Sa w fè m la menn? Epa w pran tèt mwen menn. Yo, m ap di w se, m ap di w yon bagay, m ap vin nan yon liy menn. Kisa m kapte nan sa w ap di a la menn? Kèt, mwen, si w pa kapte, se w pa vle, se pa enfòmasyon w mande m. Enfòmasyon m ap ba w wi. Yon enfòmasyon men, genlè sa w bwè a ou bon wi menn. W ap ban m yon enfòmasyon menn, m mande w enfòmasyon menn, m pa ka ekri anyen, m pa kapte anyen la non menn. M vini m di w yo yon ti demwazèl ki rele Souchi. Ou di m ret nan zòn nan menn. Ou di m ret nan zòn nan m mande w pou yon demwazèl ki Souchi men w ap pran tèt mwen depi talè a menn. Sa w ap fè m la a? Souchi. Ay zanmi. Moun vo, kote m konnen. Kòman misye, mesye, zanmi nèg la ye mwen, nèg la pa mesye, kòman ou parèt dèyè m la menn, ou parèt ou mesye, sa k genyen, kòman pou ou pa konn nouvèl peyi a, ou pa pran nouvèl peyi a baz. Nan prizon m sòti wi. Nan prizon sòti, kòman ou vin nan prizon epi ou vin manyen do, si m enfekte men. Ban m pale w, ou pa ka sòti nan prizon pou vin nan yon lòt prizon ankò monchè. Kòman sa menm? Se yon prizon san minòt li ye wi. Kòman sa ap di konsa prizon san minòt menm? Konbyen tan ou gen nan prizon an? 7 an depi m vin nan prizon an wi. Se kòmsi w te sòti kay manman w, ou kite kay manman w, ou vin kay bèlmè w wi. Oh oh! Sa vle di ou alèz kote w ye a kounye a ou oblije vin pase mizè la? M pa alèz ditou non menn. Pa pa bon mwen non menn. M pa ka fè anyen anndan prizon non, se ti lekti m ap fè sèlman wi menn. Oh oh bon ou wè pa isi a la ou jwenn kòmsi ti liv pou fè lekti, lekòl ouvè pa aza. Sa vle di on jou lekòl, rès jou ou gen dwa pa vin lekòl. Non monchè, ou anraje. M gentan gen 3 jou ap dòmi deyò wi menn. Yo ba w manje, pa vre? On ti mayi blanch wi menn. Oh oh, ou wè mwen menm gade, ou wè sa la, kleren sa la se ladann m pase, sa fè 2 jou mwen m pa manje non, e kleren m ap bwè wi. Ou jwenn mayi a. Èske ou alèz wi menn? Sa vle di m pa reflechi? Oh, ou pa reflechi menm monchè. Ou pa reflechi menm non. An pa reflechi la menm. Ban m ba w konsèy. Konsèy m ka ba ou, tounen lakay ou tande frè m. Tounen lakay ou paske se sa k ap bon pou ou. Tounen nan prizon ankò? Oh, lakay ou, e prizon, e kòmsi se te lakay ou te ye baz. Ou wè misye pa reflechi. Ou pèdi moral ou ye, san moral ou ye. Sa mwen fè la? A di fò m tounen? Konsèy m ka ba ou, tounen lakay ou. Ok? Tounen. Tounen, sa k ap bon pou ou wi. Si w vle dòmi nan lari, mwen m wè la jiska kounye a desann m al mande pou m dòmi anba yon galri. Se pa voye dlo dèyè m. Men m ale mesye m pa di m anyen non man. Oh m pa di w anyen toujou oh aje nou pa di w anyen toujou. An nou pito m tounen m mèt tounen lakay mwen m oblije tounen. Sa jodi a fò 4 jou si w dòmi la nan lari a la. E pa se mechan w ye, men. Nèg la ap chache yon refij, li soti nan prizon, ou fè l retounen nan prizon ankò, men. Kisa pou m fè pou li, men? Kounye a mwen m bloke, kote m pral dòmi, se la l al mande. Kote tèt ou, nan ki planèt ou soti? Men nèg la soti nan prizon wi, nèg la, 7 an, 7 an nan prizon nan kacho, ou fè l tounen. Ou pa peye kay, ou pa peye kay, ou pa peye manje, ou alèz, kounye a pou m pa di nèg la tounen, ou pa wè wout mechan. Nan ki mond misye ap viv Letènèl? Ban m di w, pito ban m ba w adrès kay la pito. Ou ka fè anlè oubyen anba, w ap jwenn kay la. Nan dezyèm kay ou jwenn nan, petèt se kay la. Si m ka fè anlè oubyen anba?